M te san kilòt, ban m met kilòt. Oh oh. Ou detèryore monchè. Ou te san kilòt, w ap met kilòt? Yes baby. E de chantè pale. Yeah, koupe lage. Kounya omoseksyalite li nan ti komik. A se yonn. Li nan YouTube. Li nan movie. Wa! Li everywhere. E masisi an li frèm, pa kipe yo. Ti kolòn alyas Masifou. Ou joure tout egzistans ou. Ou joure 45 ans de vie. On bagay, son bagay terib wi sa ye John. Un peu de retenue. Manyè kite sanwont. Ti kolòn son timoun fos kouch ki te dwe mouri nan fos kouch ou pa yon fyète pou la fami. Ke w trè mal plase antan ke masisi ki pretann, k ap fè moun pretann ke w smart, w al chita sou plato Dadou. Bon, pito w t al chita sou plato Guy Wewe. Gade ti kolòn ou wè anpil nèg sa yo te konn ap pran kòb nan men. Ebyen sa te fini trè mal. Anpil nan nèg sa yo, ti kolòn te konn ap fè moun rantre pou yo, te konn ap fè biznis avè yo. Si l pa t konn fè masisi avè yo an kachèt menm. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Ti John, Ti John, lage kamera a! Tati Mendel bay kamera gran fanm welcome to the live. Ban m met kilòt sou mwen. Sa w di bebe? M te san kilòt, ban m met kilòt. Oh oh. Ou detèryore monchè. Ou te san kilòt, w ap met kilòt? Yes baby. E de chantè pale. John non koupe sa pitit mwen. Lagel? Yeah, koupe lage. Kounya omoseksyalite li nan ti komik. A se yonn. Li nan YouTube. Li nan movie. Wa! Li everywhere. E masisi an li frèm, pa kipe yo. Timoun nan wè l chak jou. Pwofesè ki vin ansenye l la. Vin ak yon gran bag nan pous li, vin ak bag li epi rapoyi LGBT. Wi, timoun isi yo abitye a sa. Se pa vre. Sa vle di tout timoun dè le Dale, wait, hold on, Alex, hold on, hold on, hold on, Alex. Let him Alright, talk. so ou gen yon travay pou fè ou menm antanke paran pou eksplike timoun nan reyalite a. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Manman m renmen m since day one. Manman m know about it. M ap fè masisi depi m gen 11 ans. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. M pase Telemax, m fè konkou chante Nwèl, m fè Miss Videomax. Se pa yon bagay ke m konnen jodi a, m t avèk Maï Kadou nan spektak Caribbean Convention Center. Mwen te toujou diskrè. Oh, gad lavi. Paske m te konfòtab avèk diskresyon mwen. Bon, èske lè w te diskresyon an, timoun yo Men m pa t janm enpeche yon moun di masisi, m pa t janm enkonfòtab pou m mache a Mendel. Poukisa? Was M pa t the janm kid enkonfòtab pou m mache aware? avèk nenpòt moun ki gen stil masisi. So did your wife know that you were Èske tout moun nan antouraj ou te Of course, fanmi m, tout moun te konnen m masisi, but kounya li viral, li sou entènèt la. Mendel ka pale w de Men li mwen. pa t viral. Li pa t viral. So you been gay? I've been there. Oh, Waldo pa t janm konn ti kolòn te masisi. Sa Waldo ap di la? On bagay, son bagay terib wi sa ye John. Oh, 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 ah, kòmsi tout sa ap gen la, ann avanse. Ti kolòn alyas Masifou. Ou joure tout egzistans ou. Ou joure 45 ans de vie. On bagay, son bagay terib wi sa ye John. Un peu de retenue. Manyè kite sanwont. La famille scammer, paske ou menm tou ou vòlò anpil moun. Gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Ti kolòn se moun, depi l byen avè w l al prete kòb ou l pap remèt ou l. Oh! Bon isit m pè nèg. On vòlè l ye. Se moun w ap dòmi la l ap fouye bous ou. E sa k fè w pa wè w te lage nan mouda m on live ou di w ap vin lakay mwen, mwen refize w. Quelle humiliation! Quelle humiliation! Si m te di wi, ou t ap gentan ateri lakay mwen. E Nouyòk ou t ap vin rete. Men misye pale pawòl. A plizyè repriz ou rele mwen pa pran kòl ou. M toujou di tout moun sa m pa bezwen nan pale ansanm avè w. Anpil pwoblèm wi la John. Paske w s on ti vòlè. Pwoblèm yo miltip. Ou s on scammer. Baz la byen reyini. On live mwen fè w wont. Lè w ap di m konsa, oh s'il le faut m ap vin lakay ou pou n fè live la. M di nan nan. Tout sa n'est pas besoin. Se pa vre. Chak w ap di m konsa, kilè n ap fè live la, m ap vin fè l on live avè w lakay ou. M di non m pa bezwen sa, mèsi. Paske m te konnen ki jan de moun ou ye. E masisi an li frèm, pa kipe yo. Lè w gen kòb nan movèz kondisyon, pou mwen menm ou pa gen kòb. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Lè w gen kòb, moun ap pale mal de, pou mwen ou pa gen kòb. Se sa k kòz ke jodi an m ap gade, le cas de Ti Kolòn, gen moun ki di m pa reponn Ti Kolòn. Gen moun ki voye mesaj met sa sou koupe. Di Ti John koupe sa. Yeah. Gen moun ki di m pa reponn Ti Kolòn. Mwen menm Ti Kolòn pou mwen menm son wont familyal. Grav wi. Mwen se grav John. Ti Kolòn son timoun fos kouch ki te dwe mouri nan fos kouch. Ou pa yon fyète pou la fami. Jodi a si la fami Sincere ta pale de moun ki nan fanmi an, pitit pitit, manman w pa yon fyète pou manman w. Poukisa? Kòm ou se pitit li, li te voye w lekòl, ou pale franse, ou pale angle, ma tout sa w fè ke w genyen kòm kapasite, w ap toujou ka manadjè. Paske w pa gen anyen kòm, ou pa gen tanperaman. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Ou kapab bay kò w, donk kisa pou bay? Menm direktè w gen pou direktè mon frè. W ap toujou gen bon mwayen pou w eksprime w paske ou jan w ye a e konsa pou w ye. Pito m jan m ye a, men m gen fyète tèt mwen. Ah w ap byen pale. W ap byen pale la. Ou s on pitit fos kouch, ou te dwe mouri nan pasaj. Olye pou ta vin son wont, m pa gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl on nèg. Dayè, la preuve en est bien grande, mèkredi envite misye an se Uncle Kendji. Ekilyèman. Ou wè Uncle Kendji se kanmenm li angaje l. Mendel ou wè se de moun ki angaje yo nan sa yo ye. Jodi a ou kanpe nan piblik, jodi w ap mete fo cheve, ou nan bagay ou di sa, anpil moun te pran w pou moun. Oh, gad lavi. Mwen menm pèsonèlman, m gen de rapò avèk fanm ou, yo te tou di m se yon sanwont ou ye. M twouve w trè mal plase antan ke masisi ki pretann, k ap fè moun pretann ke w smart, w al chita sou plato Dadou. Bon, pito w t al chita sou plato Guy Wewe. Onètman. Pito w t al chita sou plato fanm Okap la. Onètman, w al chita sou plato Dadou, on vye moun ki pretann ke l omofòb, on granmoun kannay. Regarde-moi ça. Imbécile magoulin. On granmoun figi l plise, k ap di m s on wont familyal. Ou wont la. How come? Dadou pou kont pa l s on wont familyal. Gade laj ou. Waww! Se kounye a w gen foli. Ou ta sipoze ap fòme des jeunes kounye a. Se pa spotlight ou ta sipoze gen foli kounye a. On moun ou pretann ou omofòb, why you care pou ap reponn masisi, pou ap fè tak o tak avèk on masisi? Ah, ou pa ta believe that? Why you feel bad Dadou? You look ugly. Mwen se premye fwa m wè on moun lèd nan vi m konsa se Dadou di yo sa. Gade ti kolòn nou wè anpil nèg sa yo te konn ap pran kòb nan men. Ebyen sa te fini trè mal. Anpil nan nèg sa yo, ti kolòn te konn ap fè moun rantre pou yo, te konn ap fè biznis avè yo, si l pa t konn fè masisi avè yo an kachèt menm. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Gade pou wè jodi a la, yo youn pa fonksyone a ti kolòn ankò. Men misye pale pawòl la. Yo youn pa fonksyone a ti kolòn ankò. Pandan ke e chwa misye, masisi se chwa misye. Se pa yon krim ke l fè. Misye pa fè yon krim. Se chwa l. Ou konprann? Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, Tchougo now. Exactement. Se tou bounda l, se chwa l, se tèt li, l fè sa l vle.